Bonjou, bonswa tout moun. Nan ribrik Top 10 pou jodi an, nou pote pou ou 10 atis ayisyen nan HMI lan ki genyen tèt chòv. An pasan, n ap di w genyen ladan yo ki chòv de manyè natirèl, men genyen ladan yo tou se fanm ki kale tèt mesye sa yo. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 10 lan. Dessalines Joubitene, aka Kadilak, misye se nèg Miragwàn, misye se yon atis k ap evolye an solo. Premye single misye te sòti se te Pa Gad Ale m ki te fè yon gwo bri dan la repiblik ke tout moun konnen. E lè n ap gade misye, nou wè misye se nèg ki chòv anpil. Misye pase anpil Godridge. Dayè se youn nan kote misye gaspiye kòb li anpil nan achte Godridge. Men lè n ap gade nou wè Godridge a genyen misye. Konsèy nou pou Kadilak, Kadilak patnè pa m, n ap di w sispann pase Godridge, kite chòv la layite l papa. Ann ale pou nimewo 9 la. Medjy Toussaint, misye se chantè gwoup ki rele Enposib la ki te fè mizik ki rele Mwen gen defo. Ou ka gen defo tou, men pa pase Medjy. E lè n ap gade po tèt Medjy mezanmi, po tèt Medjy klere, klere, klere tankou se po tèt nèg yo pase lwil doliv ladan l. Misye se youn nan nèg m renmen anpil nan HMI la paske misye se youn nan nèg ki pi sensè konparativman avèk lòt nèg yo. Lè nou di misye pi sensè se paske misye gentan avwe defo l, misye di li gen defo. Se yon avètisman li bay tout medam ki vle vin annafè avèk li yo pou yo gentan konnen ke li gen defo. Pou yo pa al mache plenyen nan radyo pou di Medjy gen defo paske li te gentan avèti yo deja. E lè misye di l gen defo a mezanmi medam nou sipoze konnen defo misye, misye se nèg ki leve avèk manman e nou konnen lè yon pitit leve ak manman se pitit ki gen defo anpil, se yon anfan gate. Misye renmen ti graten anpil, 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 anpil. Donk lè nou fè manje mezanmi fòk nou ba Medjy ti graten. E lè nou fè sòs pwa yo, krèm pwa a, fòk nou mete l pou Medjy. Si se pa sa, Medjy ap gen pwoblèm ansanm avèk nou. Donk si n pa t konn ki defo Medjy, jodi an nou konnen l. Ann ale pou nimewo 8 la. Eder Stanis, aka Pipo. Misye se aktyèl chantè Klass, nèg ki pi nomad nan HMI la. Se youn nan nèg kòmsi ki gen yon gratèl ki pa janm ka chita nan yon djaz. Men Richie jwenn bout misye, Richie mare misye sou yon chèz, li di misye chita nan Klass la pou w aprann ba li. E lè n ap gade Pipo mezanmi, nou wè se youn nan nèg po tèt Pipo sanble bon kòman m pa tèlman klere, e tankou kòmsi si w ap gade solèy midi, lè solèy midi briye yon kote ebyen se konsa, tèlman po tèt Pipo klere. Ann ale pou nimewo 7 lan. Michel Joseph Martelly, aka Sweet Micky. Misye fèt le 12 fevriye 1961, misye se ansyen prezidan peyi Dayiti, misye gen yon long pakou mizikal. Nou ka wè ke tèt misye toujou kale. Gen menm moun ki panse ke cheve misye pa t janm konn pouse oudimwens misye te fèt konsa. Non, n ap di w se pa yon bagay ki natirèl. Se dèyè chòv la misye ap kouri konsa. Konsènan mesye sa, m p ap di anpil de li dayè, kòm pwovèb la di l, menm jan pwovèb la di l, e m pa gen soulye po pistach pou m mache nan lajistis. Tout sa m te ka di de mesye sa. Ann ale pou nimewo 6 lan. Arly Larivière, aka Ti Kriye. Misye fèt le 22 out 1972. Misye se konpozitè, aranjè, klavyeris, chantè, etsetera, etsetera. Nou wè premye gwoup misye te entegre li te rele Lakòl du Cap Haïtien. Misye kite l, li ale nan Design. Epi de Design, li vin kite l, li vin fonde pwòp gwoup pa l ke nou konnen ki rele New Look, kote misye pa jwe klavye ankò, misye pa itilize klavye a, li pa jwe kibòd, donk se mikwo a kounye a misye kenbe nan men l kòm chantè gwoup sa ki rele New Look lan. Lè n ap gade Arly mezanmi, Arly, chòv Arly a se pa yon chòv ki natirèl, se yon chòv ki sirnatirèl, sa vle di se medam yo ki tèlman kale po tèt Arly mezanmi, tèlman ba Arly kou, mezanmi Arly konn ap plenyen, nou konn sa deja, se yon nèg ki plenyen anpil, li kriye anpil mezanmi, tèlman medam yo kale po tèt misye. Donk lè n ap gade misye mezanmi, chòv misye a se pa yon chòv natirèl podyab Arly, se medam yo ki kale po tèt Arly konsa, ki fè tèt Arly klere, klere, klere konsa mezanmi. Ann ale pou nimewo 5. Jean Brutus Derissaint, aka Brutus El Maestro. Misye se gitaris, misye se manadjè gwoup Zenglen. Misye kòmanse nan mizik depi 1989, très tôt de cela, misye te gentan entegre l san li pa t pèdi tan e n ap gade jiska nos jours misye toujou rete maestro gwoup sa ki rele Zenglen an kote gen anpil nèg ki fò ki pase nan gwoup sa. Lè n ap gade Ti Brutus mezanmi, po tèt Brutus pa janm gen cheve, pa janm gen yon moun, li trè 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 difisil sa fè bèl lirèt depi ke nou wè Brutus ansanm avèk yon branch cheve nan po tèt li. Ann ale pou nimewo 4 lan. Jean Hérard Richard, aka Richie. Misye fèt le 4 novanm 1969, misye fonde premye gwoup li ki rele Power X. Pandan misye nan filo, li fòme yon gwoup ki rele Fashion kote l te anrejistre 3 mizik nan ane 1992. Li fòme gwoup sa ki te rele Tapaj e aprè li vin nan Zenglen epi aprè li te vin kite Zenglen pou l te kapab entegre fòmasyon sa ke nou rele Klass la kote se li menm ki pdg e gwoup sa. Lè nap gade Richie mezanmi nou ka wè Richie li menm se pa yon chòv e natirèl, se yon chòv sinatirèl. Donk sa vle di se kou misye pran nan tèt la. Donk li paka kenbe ankò pòdyab. Kòm gon dènye kou k rete genlè misye resi rejwenn yon dènye grenn ki pa bal kou l oblije pa retire cheve a nèt li kite ti popo cheve sa dèyè tèt li. E lè nap gade po tèt Richie mezanmi li klere, klere, klere tankou solèy midi. Ann ale pou nimewo 3. Jonathan Perry, aka J Perry. Misye fèt le 4 jen 1988. Misye se chantè, otè, konpozitè, tout R yo pou misye. Youn nan nèg ki pi kout nan HMI la. Misye sòti premye albòm li an 2009. Touswit, li vin sòti premye single li ki te rele Staring at Your Body. Epi aprè, li ta pral sòti gwo kokennchenn mizik sa ke nou konnen ki te rele Dekole a. ki se te yon mega hit. Lè n ap gade J Perry mezanmi, J Perry tou lotrejou la te byen pwòp e kounya la n ap gade branch J Perry pa gon branch cheve nan tèt li. Mezanmi se pa yon bagay ki natirèl sa yo, se sinatirèl, se yon chòv sinatirèl. Se medam yo ki fini ansanm avèk tout cheve J Perry. E san pèdi tan, ann ale pou nimewo 2 an. Junior Rigolo, misye se animatè, vedèt emisyon ke nou konnen ki rele Pi lwen ke zye. Gen moun ki di misye se paparazzi ayisyen. Non, ban m di l an kreyòl. Misye se nèg ki pi tripotay nan HMI la. Nou ka rele l tou nimewo 1 tripote ayisyen. Gen moun ki rele l machann krèm, arab, ti dyòlè, tout tit sa yo se pou li. E lè n ap gade po tèt Junior Rigole mezanmi, nou ka wè, nou konn an pwovens gon seri de teras yo konn fè pou yo seche mayi, pistach, zaboka, tout danre moun yo fè a. Ebyen, lè n ap gade po tèt Rigolo mezanmi sanble avèk teras sa a, tèlman l pa gen ankenn anyen, anyen, anyen ladan l. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 1 an. Reginald Cangé, aka Pè Las. Misye pase de prezantasyon, misye gen yon bèl pakou mizikal. Misye te nan 5 etwal, epi an 2012 li kite l pou l fòme gwoup ki rele Fasil la ansanm avèk koyekipye li ki se te Frero Jean Baptiste. Aprè l ta pral rejwenn gwoup Zenglen an kote l te vin kite l pou l fòme gwoup ki rele Zafèm avèk Dener Ceïde ke n ap gade aktyèlman la. Lè n ap gade Reginald mezanmi, nou wè l sanble toupi avèk Tanpo. Lè m di Tanpo, moun ki la lontan lontan yo konn de kisa m ap pale, se te yon movie ki te genyen Van Damme ladan l kote Tanpo te bandi a ki te gen yon ti ponpon cheve. E lè n ap konpare Reginald ansanm avèk Tanpo, nou wè se 2 marasa yo ye, avèk ti ponpon cheve yo dèyè tèt yo ki pa gen anyen devan tèt yo. Se te yon plezi pou mwen pou m te pote Top 10 sa pou nou pou jodi an. M espere ke nou te byen savoure li. Si nou te renmen l, ban m yon like, kite yon comment pou mwen. M ap di nou mèsi. Envite zanmi nou, fanmi nou like paj la. N ap wè pou semèn k ap vini pou pwochèn Top 10. Mèsi.